Yon tòg k al prezante kay papa yon fi. Kòman sa ap dewoule? Ann swiv ansanm kòman sa pral pase. Sa ap fòkè men. Baby. Kòman w ye la? Anfòm wi ou menm? Ah bon, e jodi a kèt pou m vin lakay ou ankò. Ayayay. Monchè ou konnen m timid, ah m pa ka kenbe bagay sa pou kò m. Men m gon zanmi m bò kote m la, sa w panse pou si m ta tou rive ansanm avè l, on fason aske pou m ka jere timidite a. Enben oke, se. Dakò. E bagay sa mwen avè w la, m ap pale avè w. Bagay sa mwen, bagay sa. Ou pa ka ale pou kò w. Fò gon akonpayi. Ou pa menm konn kisa menm. Kisa, kisa? Sa w konnen la, kounya la. On fanm gen kounya la li te pou m al prezante kot papa l. Kot papa l? Enhen. Kounya la, kounya m pral prezante lakay papa l. Kounya la, sa n ap fè la? Men m ta vle pou papa a pa vle wè m. Sa kounya, imedyatman m pare pou l pa vle wè m. M gentan konn kòman m ap pull up. M ap pull up an Rastaman brit bann. Wat dibi deba deblo. Anben. Kounya la m ap pull up ansanm avè w fason aske pou nou pa timid bagay sa yo. Kounya ou pral avè m frè m. Calenda Vilis. Ti bon bato polis. Nene Sounds Studio. Ala koze sou diri blan. E lè w prale, jwèt. Gen anpil nèg ki te panse m bay mizik vag. Nan DM mwen kenbe fò wè l se bon bag. Genyen blèm ki te gen m nan pou yo jwenn pou grad. Calenda Vilis pitit gason gen jwèt nan men l. Mwen di no, mwen di no. Emmanuel Florentin pa bay piyay sa. Mwen di no, mwen di no. Genyen blèm ki te gen m nan pou yo jwenn pou grad. Mwen di no, mwen di no, mwen di no, no. Mwen di no, mwen di no, mwen di no. Mwen di no, mwen di no, no. Genyen blèm ki te gen m nan. Ki pa rantre, men frape de. E men fò pou zo men, nan kay de moun w ap antre tchou. E paske nou Babilòn men, yo chet patnè eskize, oh, pe a ge la. Anfòm wi pè a. Wè l pa reponn nan men nan men. Li pa pran la, li pa pran nan men, respè l pran. Ou mèt chita mwen. Bay respè pou bay, an, chita. Ou mèt chita mwen. Fè kòmsi ou te lakay ou, zanmi m. Ay, cho bro. Sa k gen menm, sa k gen? Eskize, m pa ka wè ti manman an la jwe. Ti manman an, men, e pa ou papa jwe. M poko wè, m poko janm wè kiyès n ap pale a. Vava mwen ye, Vava, m vin prezante pou li mwen. Vava. Vava. Epi la depi talè a pè a w ap fè shit, w ap fè shit men. Wè sa m ap di w, wè sa m ap di w pè a, mwen m son filozòf, ou konprann? M son filozòf. Sa m wè la. Ak gen la li di. Sa sa ye la? Fè m konprann sa sa ye la. Ou pa konprann? Fò w konprann pi byen. Avè w m ap pale wi Vava. Fè m konprann sa sa ye la. Yo cheri, pa fòt mwen, non, m te gentan di w konsa, m ap pull up, m ap pull up avèk zanmi m nan, m vini la. Eskize pè a, ou p ap bwè? M pral bwè aprè. Gwòg, gwòg, pou wè gwòg li ye, si w p ap bwè gwòg, w ap bwè alkòl. Toulèka wè m vin la ou te di pou m vin fè prezantasyon avèk papa w, papa w ap fè kaka menn. Papa w ap voye kaka nan bouda l menn. Ay e li k ap wè fi yo sou Di m, di m, di m, di m sa k ap pase la. Sa k ap pase menn? E mennaj li m ye menn. Wè sa m ap di w la la jwe. Yo, pou poze, pou poze baz. M ka fè pitit fi vre. E pa sa mon è. Ti lady a gou mon è. Kounya m deside vin prezante. Ou menm tou pa ka pale konsa tou non. Kòman w pale ansanm avèk papa m nan? Ye, jwe. Sa m di w, aye di e pou ti manman m vin la. Aye di se pandan m sot nan baz mwen epi m tou pull up la sou an gwo bout bèk, gwo bout satan, shit Babylon G. Konprann? Aye di mwen avèk misye men nou konn fimen bòz nan blòk la ansanm. Sa m di w men. Epi wè, lepè ou pa bezwen ap gade m fè figi w fè tè pwa tè mayi la men. Sa w ap di m nan di m li m fini men. Paske ti manzè m renmen l men. Ou konprann? M renmen ti manzè m pre a tou pou li shit. Sa m di w men. Ou p ap goute anba avè m ankò men. Sa m pral goute avè w la. Moun ki konn abitye bwè avè w men. Cheri, wè m vin lakay w, m vin prezante, wè kòman papa w ap resevwa m, l ap manke m dega. Mwen m pa nan shit sa yo. Wè sa m ap di w, paske mwen menm se filozòf m ye. Lè m di filozòf la gon jan pou kako la pale avè m di. Wè, e ou k fè l ap di m bagay sa yo la? Yo piti poze yo. Yo, lè bè pa fè sa mwen e madanm mwen w ap pran konsa men. Yo cheri, an dat de ti malèt yo mwen cheri. Ki malèt? Ki malèt? Lè bè poze.